Do you believe in love? How crazy it could be, baby, baby, stop. Take it easy. When you believe, I can Jenny. Oh, bonswa madam. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm. Ou ka chita. Bonswa madam, kòman w ye? Mwen anfòm cheri. Mwen depi aprè maryaj la m pa janm tande w. Mwen la chouchou. Se jodi a wi pandan m nan travay epi m di ah avan m rive lakay mwen fò m pase wè w, wè sa k ap travay m pase. Kòman mari w ye? Mari m trè byen, gras a Dye. Men m pa konprann kòman w reponn mwen konsa a. Konprann. Di m non kòman w ye ti. Nou gen lontan wi n pa pale, kòman w ye menm? Sa fè lontan chouchou n pa pale. M pa tande w menm. Ou genlè w bliye nimewo telefòn mwen. Franchman m pa ba w manti m bliye l chouchou. Hey! Maryaj la gou, ou pa ka sonje m. An bon, ou konnen. Lè w fenk marye, se toujou konsa. Men di m kòman w ye menm, kòman w ap fonksyone a mesye a? Se yon lòt istwa. Men kòman? Mesye a pa bon. Granmaten sa gentan ba w pwoblèm nou fèk marye? Mesye a pa bon. Oh! Kòman w fè konn sa? Pa kite moun vin di w non. Non, se pa moun ki di m. Ou wè ak tèt ou. Ebyen ban m koze m madanm. Ou konnen m renmen zen. Oh, ou renmen zen. M konn sa. M konn sa madanm. Ou konnen depi lontan m renmen zen. Ban m zen. Nou gen lontan n pa pale. Cheri, ou konnen m gen pou marye ansanm avèk vwazin nan. Ki vwazin sa? Yon vwazin. Tankou jodi dimanch lan mari w pa travay, ou pa gen dwa mete gran pantalon konsa madanm. Ou nan maryaj, ou nan relasyon fò w ka jere y, medam yo byen jwe deyò a wi. Poukisa rad la gen sou mwen? Cheri m pa di w rad la pa bon men jodi a mari w pral travay, li gen stil de rad ou ka mete ou konnen yo, m pa menm bezwen di w ki. Yon bèl ti rad, rad la bèl wi. Cheri m pa di w li pa bèl men jodi dimanch mari w pral travay ou sipoze mete ti bout pantalon, ou toujou ba mari w ti cho, bèl ti kilòt. Lè l parèt nan kay la, si li te soti lè l vini, l ap tou satisfè. Lè l soti deyò, li wè ou sa, ou pa pe branle l ankò, madanm. Fò w rele sou kò w. Wi cheri, pou byen di w, m te gen yon zanmi k ap ban m konsèy. Zanmi m nan chak fwa l ap di m, che, oh, l ap ban m konsèy pou m mete mari m nan deyò. Mari m nan deyò. Pandan li di m mete mari m nan deyò, m mete l deyò, epi li pase men l pran nèg la. Oubyen aprè kèlke semèn ou apresye lakay li. Non cheri, pandan m ap mete l prezans mwen, epi li te byen bezwen nèg. Oh! Kraze maryaj w la non. Ou wè zanmi? Zanmi pa janm vle yon moun avanse. Ou konnen m avè w byen lontan. Wi. M pa ka, m pa ka ba w move konsèy. M ap di w byen, ou wè, chèche jwenn mari w, repran mari w met nan kay la ansanm avè w. Epi w konn sa pou w fè pou ba mari w cho pou sedi l. M poko konnen non. Ban m montre w madanm. Wi cheri. Ou konnen mwen menm, menm lè m marye m toujou zizi. Pase m pa janm bliye. M konn sa. Mwen pral montre w aksyon. Ou wè lè mari w nan kay la ansanm avè w, gon seri de ti bout bagay pou toujou mete pou ba l cho. M konnen w pa renmen mete yo. Gen lè lè m al travay si m jwenn yo m ap oblije achte pou ou. Gade, wè lè mari w kouche. Si w fè sa l ap enpòtan. Yo, w ap pote lòt sa k pi bèl. Gade, wè lè l kouche. Ah, ok, m konprann. M konprann sa w di m nan wi. Ti bout bagay la sou ou. Yes. Pou sedi mari w, ou pral fè sa. Gade. Ou wè lè w pouse konsa, li pran tout sans. Lè sa lòt fanm p ap ka sedi. M prale wi, m p ap rete. Ou konnen m sot travay. M fatige. M gen lontan m pa wè w, se rezon sa k fè m te pase la ak tout rad travay. M kontan wè w wi cheri. Mwen menm tou m kontan wè w cheri. M pral kondi w. Gen la pre kò a wi. Menm si m wè vizaj la fon ti fè. M ap fè sa. Dakò cheri. Mèsi. Dakò cheri. Lontan m pa tande vwazin nan. M ap rele wi, paske m gen lontan m pa pale ansanm avèl. Alo? Wi, alo. Kisa? Vwazin nan? Ou menm ankò? Alo, ou pa pran nouvèl Jocelyn menm? Non. Kòman m ka ede w? Lè fini m ap plede rele w sou lòt nimewo a, m pa janm jwenn ou. Pale vit, kòman m ka ede w? M pral sòti, m pral sòti. M pa ka pèdi tan avè w. Paske w pa yon zanmi pou mwen. Ou konn sa deja, ou pa yon zanmi pou mwen. Pale vit. Èske m ka kisa? Si m pa tande Jocelyn? Non, m pa tande Jocelyn, non. M pa tande Jocelyn, se sa m di w. Ou pa ka di m pa bezwen rele sou ou konsa, da ou pa yon zanmi pou mwen. Se zanmi w pale byen avè m. Ou pa pran nouvèl Jocelyn? Non, m pa pran nouvèl Jocelyn menm non, depi ke nou te fin pwoblèm a Jocelyn an. Wi. M pa pran nouvèl li, m te vle nou konnen li paske se pwoblèm li. M ap bon sou madan Jocelyn, pa enterese li t ap fè, li p ap sot ak nèg la, m ap pran l, m ap pran l nèt. Mwen menm wi. Ay, fanm kreyòl nwa wi, m ap pran l, m ap pran l nèt. Wè m mande soti, m ap soti.